Timoun, m pral montre nou kòman pou tradui yon dokiman sou sit ministè eksteryè la, presizeman nan pou moun ki ap tradui kazye jidisyè yo. La, m monte la. W ap jis monte sou sit ministè eksteryè la, epi w ap chwazi pati ki di Apostilla Documentos. Epi, mwen menm m gen kont la deja. M ap annik ale kote ki di Iniciar sessão. Men si w pa gen kont la deja, w ap annik monte. W ap ranpli fòmilè sa. W ap mete non w, prenon w, epi w ap mete yon correo, w ap kreye yon contraseñal, epi chif sa yo ki anba, w ap mete l jan w wè l la. Sa pral depan de jan w fè pa w la, e pa sa ou di k ap monte. E lè w fini, yo pral voye yon correo ba ou pou yo di w pou w ka konfime correo la. Lè w fin konfime correo a, kounye a kont la ap valide. Epi, lè w fini, w ap annik antre sesyon. Mwen menm m gen kont la deja, m annik klike sou li, epi l pral voye m dirèkteman sou paj la. La, se yon dokiman m t al eseye mete, men dokiman te tou an espanyòl, yo di m li rechaza. Sa wè li? Sa e detay la ki te genyen an, yo di m dokiman rechaza. Epi m te voye dokiman ale. M te voye dokiman ale le 3 fevriye, yo retounen m dokiman le 4. Ya, sa vle di, on jou yo pran pou yo tradui dokiman pou ou. Ok, kòm nou pa vin la, ann tounen dèyè pou n montre w kòman pou w antre youn. W ale anlè a la kote ki di Ingresar solicitud la. La ou peze l, ou antre sou li. Lè w rive nan pati sa, tout done w yo gentan moute deja. Ou pa gen anyen w pral fè ladann ankò. La, kote ki di Idioma de la traducción. W al la, y ap parèt lang yo ba ou konsa, y ap di w si nan ki lang ou bezwen dokiman tradui e nan ki lang li ye. Kòm nou menm se kazye jidisyè a, li fèt an fransè e nou bezwen pou tradui l an espanyòl. La, w ap annik ale kote ki di fransè espanyòl la, epi w fè klik sou li. La, yo mande w nan ki peyi dokiman soti. Ou konnen Lafrans, yo pale fransè, gen anpil fransè isi, epi gen lòt ti zòn nan rejyon an la ki pale fransè. E moun yo, yo menm, si dokiman ap soti nan peyi sa yo, fò w di nan ki dokiman peyi a, nan ki peyi dokiman ap soti, nan ki lang li ye. La nou menm kòm se Ayiti dokiman pa nou ap soti, nou jis chache Ayiti, epi nou mete l, epi nou di ann kontinye. Lè nou rive la, yo mande pou juntar documentos. Sa vle di dokiman, w ap gentan chache dokiman, fè foto l, pou tout bagay yo parèt ladann klèman, an PDF, w ap pral guardar l nan yon pati nan telefòn ou an, paske l p ap ka ale sou galri, ou ka kreye yon paj pou sa, ou mete dokiman anndan l. Lè w al la, yo pral mande w pou mete dokiman. Ou rive la, yo di w juntar documento a traducir. Kisa w ap fè? Dokiman, w ap annik peze la, w seleksyone. Mwen menm m pa gen dokiman la menm. Men mwen menm, lè m sere dokiman m, se la m sere l. Se bò isit. Kote ki di Google Drive la, se la m sere dokiman m, ok? Tout dokiman m genyen m ap sere, se la m sere l. Se anndan Google Drive m sere dokiman m. Men mwen menm ki pa gen dokiman anndan Google Drive la. Epi, lè w fin peze anlè a, yo montre w pati sa, ou gen pou peze anba tou. Ou konnen yo tou mande pou apostilla dokiman. Lè w fin mete l anlè a, menm dokiman sa, w ap peze pou apostilla l tou. E menm li menm w ap mete ladann tou. Lè w fin mete l, epi w ap fè asepte, kòm dokiman pa la, si m fè asepte, y ap tounen m dèyè, y ap di m gen erè. Epi, m fè back, w ap wè kote lè w fin voye dokiman, epi w ap vin la, w ap jwenn yo mete enviar de solicitud. W ap annik peze l, epi, apre 24 èdtan, y ap voye dokiman w ba ou, tou tradi, tou apostilla. Pou w annik ale avè l nan Chile Atiende oubyen si w ka fè tramite a pou kò w lakay ou, ou jis voye dokiman sa ale, epi tramite w sigue kontinye, ou pa nan peye pèsòn on goud pou yo fè sa pou ou. Ok, kontinye swiv paj la, jere paj la pou plis enfo, pou n ka ankouraje sa k ap fèt la.